Sak pase tout moun, non m se Dorem. Videyo jodi a menn se tou apwopo de kòman pou pran on nimewo telefòn on fanm byen izi menn. Tout sa w sipoze fè ak sa w pa sipoze fè epi tou kòman pou konpòte w pou ka pase yon bon konvèsasyon alèz avèk moun nan epi tou pou ka pran nimewo l san grate tèt menn, san grate tèt. Antouka menn, si w nouvo, byenvni, m rele Dorem Brother, bò isi an nou pale de relasyon, sijè tankou bagay sa yo, dèfwa w ka vini se stil, fitness, devlopman pèsonèl, tout sa m konnen ki ka ede w pou mete w nan yon lòt nivo menn. Antouka brother, pa pran tan, peze bouton abòne a epi tou aktive klòch la pou pa rate pyès videyo m ap lage. Anplis, m ap remèsye tout gason ki antre nan gwoup la. Gwoup la prèske gen 400 gason menn. M vrèman renmen mantalite pozitif sa mesye. Antouka menn, gen anpil nèg nan gwoup la k ap ede nou avanse. E pa sèlman menm, gen de seri de kesyon y ap reponn, se bagay tèt chaje. Kidonk, antouka, si w poko antre nan gwoup sa, kisa w ap tann brother? Premye link ki nan deskripsyon an. Si w sou Facebook, tape Monte Nivo Kominote Dorem Fit 509. Ok menn, kòman pou pran yon nimewo fanm byen alèz? Brother, m ap kòmanse. Tout bagay kòmanse avèk mindset ou, ok? Poukisa ou vle gen nimewo fanm? Like, ou pa ka di ou vle nimewo fanm, and then, ou di ou bezwen l. Like, pou ki rezon ou vle gen nimewo fanm sa? Met sa nan tèt ou. M pa konnen. Swa w vle zanmi avè l, m pa konseye w. Swa ou vle al pi lwen avè l, ok. Swa se pou biznis, pa gen pwoblèm. Lè w konn pou ki rezon ou vle gen nimewo moun nan, w ap vin parèt sou moun nan an konfyans paske ou konn kisa ou vin dèyè. Antouka menn, w ap pran pòz pa egzanp timid, ou pa vle pale ak tèl fanm, m garanti w bro. Si m ba w 10 000 dola, w al pran telefòn fanm ou pè apwoche a, fè m konfyans, w ap pran l e w ap repran l ankò. Sa k fè sa menn? Paske gen yon objektif, ou konn poukisa w prale, ou konn poukisa ou pral pran nimewo telefòn nan paske m ap ba w 10 000 dola. Se rezon sa m di w fòk ou gon objektif, fòk w konn poukisa ou vle pran l, ok. Mete yon bagay nan tèt ou pou di sa, men pou rezon m vle fè sa, si ou pa pran desizyon pou al pran nimewo telefòn fanm sa, m garanti w menn yon lòt nèg ap fè l. Lè konsa, se ou menm ki koz, epi tou fanm nan te ka pou ou menn. Antouka brother, nan videyo sa m pral di w tout sa pou fè. Bro, ki pi bon fason pou pran yon nimewo telefòn yon fanm? Atravè eksperyans pa m brother, se lè nan konvèsasyon an gon bèl mood. Premye pati, lè konvèsasyon an nan yon wo nivo menn tèlman konvèsasyon an vrèman enteresan. Kidonk, lè w rankontre moun nan, ou kòmanse ap pale avè l, poze l de seri de kesyon, nan pati ou santi konvèsasyon an bon pou nou tou lè de a, swa l ap ri, epi tou ou di yon bagay li vrèman apresye, nan moman sa yo pou tou pwofite. Kounye a, kòman pou w ka fè yon bon konvèsasyon avèk yon fanm? Kòman pou w ka gen bon chat avèk yon fi? Sonje sa m di w, premye règ la, fòk ou natirèl, fòk ou menm, fò w pa ap eseye yon bagay ou pa ye brother. Ou gentan gen objektif nan tèt ou, ou gentan konn poukisa w vin pale avè l, epi tou ou gentan gen konfyans nan tèt ou, kounya la bliye zafè pran nimewo telefòn nan, ok. Met nan tèt ou, fò m pran nimewo telefòn nan, fò m pran nimewo telefòn nan. Kidonk ou pral fè tout sa k posib pou w ka rive nan yon bagay w ap fòse. M vle w pou w sensè, pou w vrèman onèt, pou w natirèl nan konvèsasyon, pou kite flow vini, pou kite flow fanm nan vini. Lè w kite konvèsasyon an fèt natirèlman, tout bagay ap vini. Fè m konfyans, yon bon pati nan konvèsasyon an ap vini kanmenm. Baz li senp, yon bon konvèsasyon pou ka nòmal menn, se fè moun nan ri, ok. Fè fanm nan wè tou ou s on nèg ki vrèman entèlijan, ou s on nèg ki vrèman enteresan. Pa bliye takinen l menn. Fanm renmen lè moun ap anmède yo, èske w konprann? Pa anmède nan sans negatif, but nan sans pozitif menn. Kòmanse pa takinen l de seri de pawòl ki ap nwi l, eseye fè de seri de trip sou li, but nan sans pozitif, pa al lwen, ok? M espere w konprann ti pati sa. Epi tou, eseye fè tout ti trik ou konnen ki ka sedwi l menn. Men fason ou ka fè demand lan byen alèz menn. On egzanp, pa egzanp la, si w rive on kote, ou chita w ap pale avè l epi tou, nan pati konvèsasyon an vrèman bon pou nou tou lè de a. Ou ka di konsa, ou ka di konsa, dèfwa m konn vin la, m pa konn wè w, epi tou jodi a m tonbe sou w. M byen kontan rankontre w paske konvèsasyon mwen avè w, m vrèman apresye sa. Epi tou ka di l, m p ap kite w ale non, n ap pataje nimewo epi tou pou n ka planifye yon lòt randevou paske gen anpil lòt bagay pou n pale. Èske w konprann? Boom baz, senp, efikas, that's it. Epi tou menn, menm teknik sa menn ou ka itilize l lè nou gon pwen komen. Ban m ba w egzanp byen senp. Ou nan konvèsasyon avèk yon moun, ou renmen al nan bal, epi tou ou wè moun nan renmen al nan bal tou. Epi tou di, damn, ou renmen tèl gwoup, ya, m renmen tèl djaz, eksetera. Epi tou ka di konsa, nou ka al nan yon bal ansanm, kidonk ann pataje nimewo depi djaz sa ap jwe yon kote, nou pral ansanm, m ap envite w, eksetera. Senp, efikas menn. Gon lòt teknik ankò m renmen itilize, but sa vrèman fò w gon bon mindset, ok? Fò w s on nèg ki just pa care. Fò w s on nèg nimewo telefòn moun pa enterese w, ok? Bay fanm nan nimewo telefòn. Ban m eksplike w kòman. M fè sa ase souvan. Ou ka nan yon bon konvèsasyon avèk yon moun, ou ka di l konsa, m ap ba w nimewo m, ou ka di l konsa, m ap ba w nimewo m, epitou w ap kontakte m pou nou pale. Sa demontre ke ou gen konfyans nan tèt ou. Majorite tan, depi fanm sa ekri w, w ap gen anpil chans pou ka bon men. Èske w konprann? Bro, fò w relax, ok? Pa mande l nimewo telefòn li avèk yon vwa ki strese. Pa di silvouplè èske m ka gen nimewo telefòn ou? Sa yo, se tout bagay ou pa sipoze fè lè w ap mande yon moun telefòn. Fè tankou se te patnè w. Pa pale avè l, pa nan silvouplè, pa nan desann vwa w, pa nan monte vwa w, etc. Trankil, san strès, pandan w ap ri ou just mande l, ok? Tankou yon patnè w, tankou yon moun ou pa menm vrèman enterese avè l. Si w ap di, silvouplè, èske m ka gen nimewo w? Èske sa p ap deranje w si m gen nimewo w, brother? L ap gentan wè w se yon nèg ki pa gen konfyans nan tèt ou. E lè fanm wè w pa gen konfyans nan tèt ou, sa demontre ke ou pa gen eksperyans. E lè w pa gen eksperyans konsa, l ap di pa gen pyès fanm ki bezwen w. Sa pou yon fanm fè yon nèg lòt fanm pa bezwen? Kidonk, sispann aji tankou ti bebe nan di silvouplè, èske sa p ap deranje w pou m gen nimewo telefòn ou? Non. Ok? Mande nimewo telefòn nan tankou se te yon patnè w, tankou se te avè m ou t ap pale. Antouka, brother, tout sa yo se yonn nan bagay k ka fè fanm pa ba w nimewo telefòn ou. Mank de konfyans, lè w ap mande l w ap bege, ton w gentan chanje, ou gentan strese, tout bagay sa yo ap fè moun nan retisan pou l ba w nimewo telefòn li. Paske nimewo telefòn se yon bagay ki vrèman enpòtan pou fi. Imajine l nan men w la, li pa fè w konfyans li ba ou l, li gentan met nan tèt li, ou ka pataje l a anpil moun. Antouka brother, ou sipoze aranje tout jan de bagay sa yo. Anplis yon ti bemòl, jere aparans lan, lè w ap parèt bò kote moun nan, jere aparans ou, santi bon, etc.